Hello, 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 kouman nou ye? Se manman Matis ki tounen jodi a ankò pou yon lòt ti videyo. Jodi a nou pral fè videyo sou konvèsasyon, mo e nou menm nou ka itilize lè n ap pale pou e pèmèt entèraksyon avèk antouraj nou. Nan kreyòl la, nou ka jwenn yon mo ki gen plizyè sinifikasyon. Nan sans sa, fò n konnen ki fason, ki jan n ap poze oubyen pou n pale pou moun yo ka konprann nan ki sans nou itilize mo yo. Nou pral fè yon ti konvèsasyon sou afè renmen. Nan kreyòl la, ou ka di renmen plizyè fason. Ou ka di renmen, jan m di a, nou ka di damou, nou ka di apresye. Ou ka di moun nan tou, mwen pa rayi w. Menm jan avèk anpil lòt lang, mo yo gen sans yo, yo gen plas yo. Nou pral eseye itilize vèb sa yo nan kèk fraz. Premye vèb n ap itilize a se renmen. Mwen renmen w. I love you. Mwen renmen rad ki sou ou a. I like your dress. Like la se nan sans apresye. Se pa menm jan renmen, damou. Nou ka di mwen damou w. Sa se lè ou renmen yon moun avèk pasyon. Si w di moun nan mwen renmen w, li ka platonik, konsa tou li ka nan yon relasyon fi a gason. Men lè w di moun nan mwen damou w, se fi avèk gason. I am falling in love with you. Se menm jan ou ka di mwen damou w. I am falling in love with you. Se mwen damou w. I like you. Sa vle di m apresye w. I like your shoes. Mwen renmen soulye nan pye w la. I love him. Mwen renmen li. Donk se 3 fason nou oubyen 4 fason nou ka itilize lanmou, mo lanmou an, I love you, I like you, nou wè diferans lan. Ou ka itilize apresye, ou ka di damou, ou ka di mwen fou pou ou. I'm crazy about you. Mwen fou pou ou. Se menm jan avè mwen tonbe damou pou ou. Donk se sa, I'm crazy about you. I'm crazy about him. Donk se renmen moun sa avèk pasyon, san aryè panse, avèk demezi, san reflechi. Sa vle di tout kò, tout pati nan kò ale avèk moun sa. Donk se renmen, renmen nèt ale. I love my mom. I like this car. Mwen renmen machin nan, mwen renmen manman m. Nan menm sans lan, m ka di, mwen rayi l. Sa se kontrè vèb renmen. Mwen rayi l. I hate him. Mwen rayi l. I hate this dress. M rayi rad sa. I hate when you do this. Mwen rayi lè w fè sa. Nan kreyòl, lè w pa vle di moun nan w rayi, ou ka di l, ou sou kè m. M wè gen anpil Ayisyen ki pa ka fè diferans ak lè moun nan di, ou nan kè m ak lè ou sou kè m. Ou sou kè m diferan anpil de ou nan kè m. Lè w di moun nan ou sou kè m, sa vle di m rayi w oubyen gon bagay ou te fè m, m toujou kenbe w sou kè. Lè w di moun nan ou sou kè m, oubyen li sou kè m, sa vle di m rayi l oubyen m gen yon rankin pou li. Diferans ki genyen ant ou sou kè m, ou nan kè m, nou wè l deja. Ou sou kè m, sa vle di ou gen yon bagay ou fè m ke m p ap bliye. Ou nan kè m, sa vle di san m ale avè w, m renmen w, m apresye w. Pa egzanp, ou konn tande moun yo ap di, Ayiti sou kè m. Non, Ayiti pa ka sou kè w, Ayiti nan kè w. Paske si l sou kè w, ou rayi l. E nan kè w li ye. Donk se diferans lan. Ou sou kè m, I hate you. Ou nan kè m, I love you. I like you. I appreciate you. Pa bliye pataje videyo sa avèk lòt zanmi, like, kòmante, epi lage kèk sijesyon an seksyon kòmantè a. Sitou, peze bouton notifikasyon an pou n pa rate okenn videyo. Se te Manman Matis. À la prochaine. Bye bye.